Bonswa madam. Bonswa mesye. Non mwen se Dany. Alò, m pa rekonèt ou men sof ke mwen wè w la m jis ap reflechi de yon bagay men m pa kapab rive sonje egzakteman. M pa konnen si w ka ede m silvouplè si m ta esplike w kisa. Sa l ye la an al non. Alò, sa m ap reflechi, mwen t ap mande w, èske w pa sonje ki jou vandredi sen te tonbe avèk ki jou dimanch pak? Men koze, dam nan se kòk dan l ap griyen m fòk mwen jis mande l yon bagay. Ou serye? Kòman si m serye a, ou wè m ap griyen dan m menm jan ak ou? Ey, voye w voye w nèg. Oh, se yon enfòmasyon m jis mande w wi, yon bagay m mande w wi. Reponn ankò, kisa w mande? Mwen di w silvouplè, èske w Men l ap griyen kòk dan l san rete. Hein, èske janti w janti konsa? Silvouplè, èske w kapab? Pou di, èske w pa konnen, silvouplè, èske w pa sonje ki jou vandredi sen te tonbe ak dimanch pak? Ki jou vandredi sen te tonbe a? Tande, ou genlè konn panse e fim dyab m ap moute, w ap griyen dan w san rete a. E pa moun pa mal pou fou. Ay, gade tan, depi lè m te wè w la, m te gentan, m pa t dwe kanpe non, m te fin ale. Oh Jezi, jèn timoun tankou w wi, yo genlè dejwe. Manman ki jou vandredi sen te tonbe a? Gen bagay sa, ki swa sa Jezi? Kwè pa fou l fou. Zanmi sa kap fèt? Anfòm? Anfòm wi. Monchè m pa konnen w menn. Men se jis yon bagay menn. Talè a menn ou ka wè m yon ti jan enève menn. M sot rankontre yon vye dam menn. Sa li genyen menm? M ap yon enfòmasyon m mande l menn. An la verite menn, se dan l l ap griyen ban mwen menn. Ah bon, ou pa konprann menn. Men sa pa bay moun enfòmasyon non frè. Ah, jan m wè tèt ou chòv la mèt la pi gò konsa tou non papa. Se pa varye non. Men sof ke m wè talè a m sot kontra dam nan la. Jan w wè w ap dwèt nan telefòn nan konsa l te ye wi. Ban m di w sa m ap di w la menn. Sa w bezwen, sa w genyen? E ban m di w. Yon bagay m ap reflechi menn, m pa ka sonje egzakteman menn. E. Men w ap reflechi a fò zanmi, m ap fè w bagay la, sa w genyen? W ap tande menn, se jous yon sèvis m ap mande w wi menn. Men tenten, e pa moun fou nèt la n al pale non. Silvouplè, èske w pa sonje ki jou vandredi sen te tonbe, ki jou dimanch pak te tonbe? Paske m pa ka sonje menn. Èske w ka ede m? Paske se sa m sot di dam nan la, li pran pòz enbesil li, li pa ka di m, li pa ka reponn mwen non papa. Yo, yo, ou anfòm? M manke l dega anpil. Ou anfòm? M te gentan salye w deja wi menn. Kounye a w ap mande m si m anfòm nan. M mande si w anfòm, èske w anfòm, èske w byen? Si m pa t anfòm, m pa t ap sot lakay mwen pou m te vin ap, pou m ap pase la pou m ta wè w, m wè w sanble a moun, pou m ta mande w enfòmasyon sa. Men tenten. Èske w anfòm, èske w santi w byen nan ou menm? Èske w byen? Ki kesyon w poze a? Kouman m pa byen an? Mwen mande w, èske w pa sonje ki jou vandredi se te tonbe avèk dimanch pak? Ou vle konn ki jou l tonbe? Mèt la, ou rete nan telefòn, si w kapab, ou kapab, men si w pa kapab tou, m ka al mande yon lòt moun wi frè. Paske mwen menm m nan lari a la, de tout fason fò m antre avèk rezilta wi papa. Ou konprann? Paske dam nan sot fè m deja fache la. Ou ba, si w konnen w ap vin fè m fache la tou, m ka deplase m al mande yon lòt moun wi. De tout fason fò m antre avèk rezilta. E pa jou vandredi sen tonbe ou bezwen? Mèt la m pa t vin fè repetisyon non nan lari a. M bezwen rantre lakay mwen wi. Ou bezwen konn ki jou vandredi sen tonbe? Non men se sa m mande w la la. Wi se sa m mande w menm wi. Se sa m mande w menm wi. E jou sa l tonbe tande. Li te tonbe yon move jou.